Vè zòn mwa mas ak avril 2009 la, abitan plizyè komin nan depatman Nip lan pral kòmanse jwi fwi travay yo epi benefisye aksyon y ap poze nan zòn nan. Depi desanm 2008, plizyè santèn moun, fanm kou gason, jenn kou granmoun, met tèt yo ansanm pou konstwi yon wout pou ranplase ansyen twonson prensipal la ki kraze depi kèk tan. Wout tou nèf la sòti nan Bwosa, premyè seksyon kominal Ansavo, pase sou divès abitasyon pou fini nan Bawo, premyè seksyon kominal Arno. Lontan, wout sa a se te yon ti chemen. Jodi a li mezire 8 mèt lajè. Abitan yo tèlman wè nesesite l, yo aksepte travay plis ke nòmal e se te nan yo menm aksepte bay nan tè yo pou pasaj. Mwen menm, mwen bay pasikasyon pa m sou wout la. M bay limit kote k te pou mwen, ke m sot a di w sa, m pa gen pwoblèm avè l. Depi wout la la, m konnen ke yon lè m ap wè tout lòt bagay toujou. Lòt moun te toujou ap talonnen nou, di ke nou nan twou labou, nou rete bò isi a. Yo pa t ban nou valè. Men kounye a, m wè nou kòmanse gen valè paske nou gen moun lòt kote ki sonje nou. Nou gen Leta, lè nou adrese yo, yo panse a nou menm. Tout bagay nou ap fin peri, yanm nou rete nan jaden ap pouri paske nou pa ka mache nan chemen labou a pou n al transpòte yo, pou n fè senkòb. Sa vle di mizè fin kokobe timoun, granmoun ap mouri pa lamizè, se pa figi nou sa. Se akoz lamizè k fè nou deseche, men nou konnen nou gen yon gouvènman mentnan aktyèlman ki gen objektif pou devlòpman nan dizyèm depatman an rive pi devan pou nou bat bravo pou li pi devan pou nou mande pou gouvènman nou an ankò. Lè wout la fini, li pral pèmèt manje sòti nan yon seksyon kominal pou rive nan yon lòt. Anplis, li pral pèmèt peyizan mete ekilib nan ekonomi yo. Se poutèt sa, depi kounye a, yo kwè wout la pral yon delivrans ki pral mennen sou chemen devlopman. Bon, m wè wout la, se yon tras de devlopman li ye pou nou menm nan zòn nan. Wi, paske san wout pa gen devlopman. Paske pwodui tout moun ba ou te konn ap ret gaspiye, paske lè wout ansyèn nan, labou bay, bèt yo ap pote sou bèt bay, kounye a e gate yo konn, pwodui yo konn ret gate. Men avèk wout sa a ki vin debouche bò isi a, e sa k fè m te ankouraje yo, kòm mwen menm se moun k abite nan zòn nan. E nan premye debouche a e sou mwen vin sòti la. Eli nan zòn nan rekonèt enpòtans pwojè a. Ni majistra vil la, Thélisme Dutélien, ni depite Ansavo Arnaud a, Frantz Robert Mondé, admèt pèse sa a se yon nesesite. Wout ki sòti Bakonwa pou rive Arnaud an pasan pa Bawo, donk se yon wout agrikòl li menm li ye, kote ke peyizan kapab eksplwate pwodui l yo tèlkòm zaboka, mayi, patat, ariko, bannann pou ale a Pòtoprens. C'est une passerelle qui est très belle, 8 mètres de large. Et cette route aura un double effet, permettre la communication entre la section communale et la ville. Et en plus de cela, si w gade pou wè, si n ap konstwi kay kounye a, bon, kamyon sab vann près de 1 millier de dollars. Tandis qu'avec cette route, sa ouvri debouche pou nou sur une mine de sable ki kapab pèmèt nou redui pri a de mwatye, 500 à 600 dollars. E m panse ke tout est mis en œuvre pour redonner l'espoir chez les Ansavelais. Se Konbit Peyizan premyè seksyon Arnaud ki te kòmanse travay la ak zong. Prezidan òganizasyon Richard Wilnord fè lwanj pou fason peyizan yo te òganize yo pou yo te ka rive benefisye wout la. Fas a sitiyasyon ke nou te bò isit nan seksyon sa a nou menm nan Bawo, nan zòn kote nou ye yo, timoun lè l pral lekòl, lè lapli tonbe, sa anpeche yo ale plizyè mwa yo pa kab al lekòl paske nou pa gen wout akoz gwo labou ki genyen nan wout yo fè yo pa ka al lekòl, pèdi plizyè jou lekòl. E aprè sa toujou, lè pou nou transpòte pwodui nou yo, sitou manje, danre nou fè anndan seksyon an, yo konn rete pèdi paske nou pa gen wout, machin pa ka rantre lakay nou, lapli ap tonbe, lè pou nou sele bèt, gen de lè pye bèt kase nan labou paske twòp mizè pou n pase avèk yo. Lè n konstate, lè n gon moun ki malad, gen de lè se sou bwa nou mete sou do, pou n mete yo sou do nou, nou rele sa nou fè fotèy kabwa anlè. Lè nou menm met tèt ansanm nou di fas a sitiyasyon sa, n ap oblije kreye wout la. Tèlman pèp la swaf wout la, nou pa ba yo lajan lè pou n te kreye wout sa a. Gwoup Inisyativ pou Devlopman, JID, ak Asosyasyon Jèn Ansavo pou Devlopman, AJAD, fè sonje wòl yo te jwe nan reyalizasyon an. Kòdonatè AJAD la, Fritznel Presmy, Raple se òganizasyon li an ki te prezante ministè agrikilti pwojè a ki fè kounye a la peyizan yo pral ka tire anpil benefis nan wout la. Aprè tout gwo entanperi ki te pase sou depatman Nip lan, e ministè agrikilti, pa le byè de minis Joinas Gay, te konprann sitiyasyon an, li finanse pwojè e konstriksyon twonson wout e Bosa Jiwo Bawo. E pwojè sa pèmèt plis de 400 moun ap travay sou li. E se yon wout kote ke popilasyon an te ap soufri anpil de li menm. E se pa ti bagay gouvènman fè pou popilasyon an, paske e travay sa rive nan bon moman, kote ke pandan peryòd fen dane a, e gen plis de 400 moun ki gentan touche la e kenzèn yo deja, e la yo sou dezyèm kenzèn yo y ap frape la, e m kwè ke wout la, e nou gen plizyè kenzèn n ap fè sou li pou nou kapab fè yon bèl wout nòmal pou zòn nan. Wout sa a pral desèvi Ansavo, Arno, Titwou de Nip ak lokalite nan anviwònman yo. Se yon patenarya ant gouvènman ayisyen an, eli lokal yo tankou depite, majistra, azèk, kazèk ak popilasyon sivil la. Gouvènman finanse twonson wout sa a nan kad plan dijans li aprè pasaj seri siklòn ete 2008 yo ki te kraze prèske tout enfrastrikti nan peyi a.